Kenbe kò, Toto. Kenbe kò tou. Ti Chapo! Hein? Nou deyò lontan, wi. E m wè sa. Ou wè lapli a pran nou. Nou deyò lontan, wi, pitit gason. Te di w pran machin, enben ka nou. Bon vòlè a. Mwen depi jodi a, ou mèt gade, ou mèt gade. Tout sa k anndan w la nèt e pou nou. Ou mèt gade. Ou fè pwogrè, tonton. Kesyon w ap siye machin nan. Jodi a la, sa fini. Retire m deyò. Ou konprann? M konprann sa k ap fèt. Pa gen siye machin ankò. M ap mete w nan biznis sa. Ou fè lavant. Wi. Lè sa w ka achte sa w vle. Ou sonje tonton te mande w padon? Wi, wi, tonton. Ou padone tonton? M padone w. Ok. M fè sa pou w ka padone m. Konbyen bagay yo vann? Tout sa w wè k anndan la e 15 goud wi. 15 goud? 15 goud. Ok. Tout sa k anndan la e 15 goud. Tout bagay 15 goud. Wi. Ok, pitit gason m rete la pa soti non. M ap vann pou ou. M pa santi kò m. M pral fè yon ti kouche. Mwen t al dòmi m ap vann pou ou tonton. Lè m tounen. Tout bagay 15 goud. Lè m tounen w a fè kontwòl avè m. Ok pitit gason. Tout bagay 15 goud. E biznis malere ou pa bay gran nèg non. Kyèt mesye, jan m swaf la, fò m ta jwenn yon bagay byen glase la pou m bwè wi. Tanperaman wi, men pa fòt mwen non. Vin achte! Pa vle. Oh, bon m di w vin achte, w di m pou chita. Oh oh. W ap vin bat mwen sou tèt biznis mwen an la? M bezwen yon ti koka, konbyen kòb ou vann li? 15 goud. Ba yo byen glase papa. 15 goud! Evidaman. Ok. An byen glase a m ta peye, m ap fè w bwè l ban mwen. Ti koka piti yo. Piti yo. Avèk kòb mwen. Ba kou wa vin pran. E si m di w, e si m di w, e si m di w, e si m di w 5 goud? Non, pa gen bagay dwe la, m pa vann kredi la. Oh! Ou pa, m tanperaman wi frè. M konnen, depi sou figi w m wè ou gen tanperaman. An ben. Oh oh. Oh. Men nan. W ap achte lòt bagay toujou, tout bagay anndan 15 goud. Bon, fò m yon bagay toujou, m fè glas mwen konn w vin di m ap achte lòt bagay toujou. Si w bezwen glas, 15 goud. Tout bagay anndan 15 goud. Al fè wout ou. Si m pa ka fè biznis, pa fè biznis. Malere. Biznis vann cho tande. Pa gen moun? An, m vin achte. Lè w parèt la wè jape m ap jape. Oh, gade kòman nèg frekan. Pa kwè m kanpe la pou m mande si pa gen moun. Ede chantè pale. Poukisa yo te di ko menm? Tèt kanpe nèg la, m vin achte mesye, antouka si w ap vann mwen, di m w ap vann mwen. Sa w vle madam? On kès koka m bezwen. 15 goud. Konbyen kès koka? 15 goud. 15 15 goud. Vòlè wi vòlè. Bon vòlè a wi. Men biznis tou, se biznis tonton m li ye, tonton m di m 15 goud. 15 goud kès koka? Ou genlè mèt ban m 2 wi. W ap achte 2? Wi ou mèt ban m 2 pou 30 goud. 15 goud plis 15 goud. Ça fait mal. Ça fait vraiment très mal, très triste. Fè 2 15 goud. Men, m pa gen 5 goud, ban m 2 pou 25 goud. Men. Hein? Mèsi. M ak 1 dola. Non, m ap ba w 5 goud la talè. Non, m ap ba w monnen nan 10 dola. Men. Kenbe byen madam. Ou sire 15 goud yo vann? 15 goud. Pral mache. Nou pral tire pow. 20 goud. Pow. Pow. Mèt ale. Ok. Sa vle di kisa? M ap tounen talè. Ou pa pran, kòman dirèj, lòt bagay? Non, m p ap pran ankò, m ale. 15 goud wi. Bon vòlè a wi. Biznis sa genlè fè cho wi. Pou tonton m vann 2 kès bagay sa yo, len dèyè lòt. Ansanm wi. Epi yon lòt ti grenn bagay. Fò m ta fè yon biznis konsa. Anmwe! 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 Sa yo pi piti, sa yo genlè 10 goud. M pa kwè li ta vann menm pri a sak long yo. Ah, ti chapo! Tonton! Lavant, lavant, lavant! Monchè, si m pa t al fè yon ti dòmi la, m pa t ap bon menm non. Hein, mwen di anpil wi. M vann 2 kès, 2 kès nan sa, m vann yon ti piti, yon ti demi yo a yon lòt moun. Oh! Ou vann tout bagay sa a? Enhen. Epi premye moun ki te la, li pa t janm konn vann bagay sa yo non. Yo pa konn prensip maketin. Ou konnen mwen ki fè maketin. Oh! Kounye a la, m vann li, ou wè, gon dola pou ban m la wi. Se kon dola ki te nan pòch mwen ki te tonbe talè a, e avè l m remèt monnen e 2 kès yo. Kounya la, ou konnen ou te di m tout bagay anndan 15 goud. Bon, e bon chans Bondye, yon moun pa t fin machande tout biznis lan nèt. 15 goud wi. Sa fè mal. Èske w ap tann mwen la tonton kounya pou m al fè yon pakou deyò a la, m al fè 15 goud. M tounen la, m ta achte tout biznis lan. Ti chapo, kisa w di w vann? M vann 2 kès bagay sa yo avèk yon ti demi ladan yo. Pou 15 goud. Fout kalm moun nan malè tande, m gon dola nan sa la kounya wap radote la. Men li wi! Men li wi! Ti chapo! E 50 goud ou lonje ban m la e ti chapo? Se sa la reyalite. M wap radote wap kriye dola m nan m poko wè m poko wè w fwomen nan pòch mwen la pou w kòmanse ban mwen. Ti chapo! M te fyè de ou ti chapo! M al chanje kòb la m pot 9 dola ba ou tande. Touye tèt mwen nan peyi sa. Sa nan gad mwen se kont tout vagabon kap fè bagay. Ta fout touye tèt mwen.